Yo, mwen se Ayisyen, non pa m se Fleury Sylvison. Mwen menm, mwen se Ayisyen deja, non pa m se Robinson. Mwen se Ayisyèn, non pa m se Angela Castellus. Mwen menm, mwen se Ayisyen, non pa m se Katalòg Dife. Mwen se Ayisyen, Son Bernard. Ayiti se yon peyi m renmen anpil. Kèlkeswa kote m fè nan mond lan, m ap toujou renmen w. Ou sou kè m. Je t'aime Haïti. Se peyi m li ye. Men sèl pwoblèm mwen gen ak politisyen yo, kòb petro karibe a pou yo remèt sèlman, pou peyi a ka devlope. Mwen menm, men pwoblèm m gen avèk jenès la, ayisyen. Y ap plenyen pou peyi chanje epi y ap kraze brize. Ki kote nou pral jwenn chanjman sa? Nan kraze brize? Biznis ki te ka ede peyi a vanse a, se li menm n ap kraze, se li menm n ap met dife. Èske e dife a ki pral chanje peyi a pou nou? Èske e kraze a ki pral met dife a, ki pral chanje peyi a pou nou? Kòman pou peyi a chanje? Pou yon peyi chanje, fòk gen tèt ansanm. Bon, si pa gen tèt ansanm, kòman yon peyi pral chanje? Mwen menm se sa m ap toujou di, m se Ayisyen, tout rèv mwen se pou m al viv Ayiti. Men malgre tout sa k ap pase, m vle travay pou m tout rèv mwen yo pou yo al reyalize Ayiti. Se sa ke m vle. Mwen ta renmen retounen nan peyi m ankò. M ap tann yon chanjman, m ap tann inyon, m ap tann lanmou nan kè Ayisyen yo e m ap tann yon tèt ansanm. M gen pou m ale. Lanmou, linyon, lafòs. Si n vle fè yon sèl, m ap tounen, oke. M ap vini. Pwoblèm m gen ak jenès ayisyen an, yo toujou di peyi a pa ofri anyen. Premyèman, kisa w ofri tèt ou? Pou peyi a ofri w, premyèman, se ou k pou chache pou tèt ou, pou w wè kisa ki reyalite nan lavi a. Si w pa chache, kòman w ap fè jwenn? Pou mwen menm, depi m vin Brezil, m gen 5 an Brezil. M vini, m pa tann travay moun, m ap kreye. Pandan m kreye a 10 dola ameriken, m kòmanse yon biznis. Aktyèlman, m kwè l fè rive nan nenpòt 20 mil prale. A 10 dola, m te gen yon biznis, m chanje biznis, m arive fè yon biznis. Si tèlman biznis la t ap byen mache, m vin pran moun k ap fonksyone avè m. Nan moman an, m ap peye moun, chak grenn moun pa mwa lè m ap fè kontwòl, pa mwa, chak grenn moun fò resevwa ke nenpòt 500 dola ameriken. Antou, lè m fè kontwòl, m te gen 9 moun ap travay avè m. A 10 dola m te kòmanse, wi. M te gen 9 moun ap travay avè m, nan 9 moun sa yo, lè m fè pèyman pa mwa, li plis ke 9000 dola ameriken. Kounye a la, w ap di m peyi yo pa ofri w anyen. Premyèman, e pa peyi k ap ofri w, se ou k pou ofri tèt ou, chache pou viv. Se sa m genyen, tout jenès Ayiti se ide sa, m voye ban nou konsèy sa, fè sa. Aprann kreye, pa chita ret tann sou gouvènman, kreye yon bak sirèt, aprann kreye. Ayiti se peyi m li ye, mwen vle tounen ladan l, men mwen ta renmen sispann lè yon senatè, yon depite gen yon pwoblèm, afè se anbilans etranje pou y ap rele vin pran yo, afè yo kite sanwont sa, lajan petro karibe a mete l deyò, konstwi bèl lopital, konstwi bèl lekòl, inivèsite pou jenès la. Se li m ap tann mwen menm. Ya, sa vle di, tout rèv mwen, mwen vle pou Ayiti vin gen yon jenès pou tout jèn kapab travay. Dèfwa nou vin nan peyi blan nou menm jèn ayisyen, malerezman nou gen anpil talan, men talan nou pa ka devlope. Sa k fè sa? Akoz travay blan ap fè nou fè, ap fè nou fè travay pou nou kapab reyisi yon mwayen ekonomik, men malerezman sa pou nou te kapab fè, pou nou te kapab itil fanmi nou, malerezman sa pa ka rann nou ere, men nou vle pou Ayiti devlope konsa pou tout jèn ka al travay lakay yo. Mèsi. M gen foto lè m te blan. Gad on bèl ti Ayisyèn pou m e m pa ka tounen pou m al ede peyi m. Nou menm n ap tann.